Bonswa tout moun, m espere ke w anfòm, ke tout bagay ok pou ou. Depi w Ayiti, son sa w tande, vwa sa w wè, vizaj sa w pa lòt ke Ricky Haiti. E n ap raple w ke se dezyèm sòti nou pou semèn sa. Jodi mèkredi 8 janvye 2025 la, n ap pran avyon nou, n ap rive nan Repiblik Demokratik di Kongo, kote n pral enstale nou. Nan dènye jou sa yo, nan dènyè è sa yo, anpil pale anpil ap fèt. E non Ayiti menm site nan dosye sa. Kisa dosye a ye? Bon jan detay nan bon ti mamit sou Ricky Haiti. Pran ti chèz ba w kwaze pye w n ap vini kounya pou ke n kapab enfòme w. Pa bliye Ricky Haiti nou se je w kote pye w pa ka rive. Kisa dosye a ye? Kisa k sipoze enterese w etanke Ayisyen? Anben rapid vit jodi a nou ateri nan Repiblik Demokratik di Kongo. Atansyon ki totalman diferan de peyi sa ki se Repiblik di Kongo. Ou kapab di Repiblik Demokratik di Kongo oswa Kongo Kinshasa. Tandiske Repiblik di Kongo kapab di Kongo Brazzaville. Repiblik di Kongo ta pral pran endepandans li 2 zan avan Repiblik Demokratik di Kongo an 1958. Repiblik Demokratik di Kongo, kapital pa yo se Kinshasa. E monnen ke yo ap itilize se Franco Congoleño. Prezidan aktyèl yo rele Félix Tshisekedi. E yo twouve yo nan kontinan Afrik la. Yo se dezyèm peyi ki pli vast nan Afrik la apre Aljeri. E gouvèneman yo se yon gouvèneman repiblik semi-prezidansyalism. E lang ke yo pale se franse. Gwo dosye ap fè anpil pale anpil nan Repiblik Demokratik di Kongo nan dènye jou sa yo. E yo mansyone Ayiti nan dosye sa a. Kiyès ki mansyone Ayiti, kòman, kijan, poukisa? Sou Ricky Haiti, n ap ba w bon jan detay. Minis jistis peyi sa a, mesye Constant Mutamba, li mansyone Ayiti. Nan ki kontèks? Rete branche jiska lafen. Avan menm nou ateri nan dosye k ap fè anpil pale anpil nan dènye moman sa yo nan Repiblik Demokratik di Kongo, kote yo menm mansyone Ayiti, ann fè yon ti listwa. Tou piti. Nou konn tande pale de jenosid ki fèt Rwanda, kote anviwon 800 000 moun, fanm, gason, timoun, pèdi lavi yo, yon masak total, yon jenosid. Repiblik Demokratik di Kongo se yon peyi aparaman ki sanble a listwa nou. Anpil faktè okazyone konfli, tankou eritaj kolonyal, resous natirèl, entèvansyon etranjè. Mwen di w, yo pa twò diferan de nou menm non. A wi, gouvènans fèb, ou tande, gouvènans fèb, e anpil anpil lòt dosye. Kote yo sibi gè, gè 1, gè 2 du Congo, 1996, 1997, 1998 jiska 2002, anpil chire pit, anpil anpil viktim e anpil abi. Ann tounen. Jiska kote m ap pale ansanm avèk ou a, Repiblik Demokratik du Congo ap goumen avèk fòs eksteryè. E jounen jodi a, yo twouve yo nan obligasyon pou y ap goumen avèk fòs enteryè. A wi, se jan w tande a. Gang ame, nèg 100 sapat ap bay pwoblèm, chire pit anndan peyi a. Kote y ap fè masak, y ap fè vyòl, y ap tire moun, y ap koze latwoubay. Nou pa mande m koze, se mwen menm k ap ba nou. Jèn minis jistis lan, mesye Constant Mutamba, li menm li di sera seta. A wi, li di zewo tolerans. Nan entèvansyon ke yo fè, sa dire plizyè semèn, ant ministè jistis ak enteryè la, yo kwape, arete e menm lanse ke moun sa yo ap gen kondanasyon pèn de mò. Nou konnen, depi gen pèn de mò, òganizasyon entènasyonal yo, sa k swadizan ap defann moun yo, ap foure bouch nan koze a. Nan yon briefing ke minis jistis lan te gen a Kinshasa, lendi 6 janvye a, li fè konnen ke òganizasyon entènasyonal yo, sa k ap swadizan defann dwa lòm yo, y ap toujou pale. Men se yo menm nan Repiblik Demokratik di Kongo k ap fè fas a pwoblèm yo. E se yo menm ki mye plase pou pote solisyon a pwoblèm yo. Se pa òganizasyon entènasyonal yo. E l ale pi lwen pou l mansyone Ayiti, pou l di ke si Ayiti te kòmanse fè sa, zewo tolerans, depi byen to, jounen jodi a Ayiti pa t ap gen nesesite fòs lame, fòs entènasyonal lòt peyi. An nou swiv deklarasyon minis lan. Nous ne devrions pas tout mimer de l'Occident. Nous ne devrions pas nous complexer de tout ce qui se passe à l'Occident. Lorsque la France lève ou supprime la peine de mort, nous aussi nous voulons supprimer. Ô abolitionnistes, ô rétentionnistes, nous sommes parfois dans des débats stériles qui ne répondent pas en réalité aux réalités socio-politico-sécuritaires du pays. Nous sommes un pays en guerre. Nous sommes un pays agressé par le Rwanda. Nous sommes un pays où nous avons des gens qui ont décidé de trahir le pays. Des gens qui ont occupé des grandes fonctions de responsabilité dans ce pays, qui ont décidé de servir la cause de l'ennemi. Face à cela, vous ne dites pas droits de l'homme. On ne lève pas, on ne supprime pas, on n'abolit pas la peine de mort pour faire plaisir aux ONG des droits de l'homme. Bon, le moratoire sur la peine de mort, je ne pense pas que l'on puisse parler du recul. Recul par rapport à qui et par rapport à quoi ? Aux États-Unis d'Amérique. Jusqu'aujourd'hui, on exécute la peine de mort. Dans plusieurs États fédérés des États-Unis. Est-ce pour autant qu'il n'y a pas droit de l'homme aux États-Unis ? C'est la première puissance mondiale. C'est la première puissance mondiale. C'est le premier pays de l'Occident. Mais pourquoi, quand il s'agit de la RDC, l'on doit chercher des problèmes pour rien ? Nous devons nous assumer en tant que peuple, régler les problèmes de nos compatriotes, suivant nos réalités. Le phénomène Kuluna, mais c'était un phénomène réel. En Haïti, pour n'avoir pas pris des mesures drastiques de répression et de dissuasion, on en est arrivé là. C'est maintenant des forces de sécurité de l'étranger qui viennent pour pouvoir assurer la sécurité en pleine capitale d'Haïti. Et ça, nous n'accepterons pas. Nous n'allons pas accepter un seul instant que des règles de l'étranger, de l'extérieur, soient transposées chez nous sans, en réalité, tenir compte des us et coutumes, des réalités congolaises. Fò n fè w konnen ke dosye sa ap fè anpil pale anpil sou entènèt lan, men yo poko ratifye kesyon pèn de mò la. Anpil pale anpil ap fèt, men yo poko konfime èske reyèlman y ap bay mesye sa yo pou tout latwoublay, pwoblèm, chire pit ke yo koze nan popilasyon Repiblik Demokratik lan, èske y ap ba yo sa nou rele an bon jan kreyòl la, bwa kale, bwa kale. Anpil moun ap fè demand yon minis jistis konsa an Ayiti pou ke yo kapab konbat, fini, demantibile kesyon gang ame an Ayiti an. Kite nan kòmantè opinyon pa w sou dosye sa, èske reyèlman w panse ke pèn de mò la, li vo lapèn, li jis pou ke yo kapab kwape kesyon gang ame yo? Pa bliye nou se Ricky Haiti, nou se jou kote pye w pa ka rive, kèlkeswa kote koze a pale a, depi l gen rapò avèk nou, depi yo mansyone Ayiti, nou pral chèche n al pote l pou ou nan bon ti mamit avèk bon jan detay. Si toutfwa ou poko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl YouTube sa, ale sou TikTok ekri Ricky Haiti, ale sou Facebook ekri Ricky Haiti, ale sou Instagram ekri Ricky Haiti, konsa w ap kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou e ou p ap pèdi okenn videyo nou yo. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Babay.